Yon gran bonswa a tout zanmi, a tout kòlèg ki toujou patisipe avèk mwen nan lè sa, ki toujou prè pou ke yo ban nou ti tan pa yo, ban nou lè 45 minit, lè 60 minit, e menm o plis kèlkefwa. E se toujou yon plezi pou ke nou menm nou jwenn okazyon pou ke nou vin patisipe avèk nou e refleksyon pa nou sou ansanm de bagay k ap pase nan peyi nou, refleksyon nou sou ansanm de bagay ki sèvi kòm pwoblèm nan sosyete ayisyèn nan, ke nou menm antanke moun k ap reflechi, k ap panse, ke nou toujou santi ke se esansyèl e nesesè pou ke nou menm nou bay pwen de vi pa nou e analize yo e pwopoze antanke sitwayen si nou te nan plas Leta men sa nou t ap fè. E se yonn nan rezon ki fè ke nan chak lè sa yo nou toujou pran dispozisyon pou ke nou menm nou vin patisipe avèk ou, nou vin pataje avèk ou ansanm denfòmasyon e de refleksyon osi. M pale denfòmasyon, se paske gen de bagay ke m toujou fè kòm entwodiksyon lye a tip de jounal ke m prezante la. E se pa tout afè yon jounal denfòmasyon tankou jan yon jounal ki pwograme pou vin bay enfòmasyon sèlman. Men m toujou di l deja nan chak fwa m pran lapawòl ke jounal pa m nan se yon jounal ki la pou ke pou analize tout sa k ap pase nan sosyete ayisyèn nan, tout fè k ap pwodui nan sosyete a e ke nou menm pou nou vin bay refleksyon pa nou, analiz pa nou sou yo, epi nan menm sans la nou toujou mande patisipasyon pa w tou ou menm kòm sitwayen pou analize avèk nou. Nan sans sa nou toujou pran le tan pou nou salye tout zanmi ki toujou avèk nou. Nou gen yon zanmi ki prezan se Charles Renan. Charles Renan, bienvenue mon ami, petèt se pou la premyè fwa ke w vin asiste nou. E se yon jounal ki la, ki trè enteresan, ki gen anpil moun ki toujou asiste l, ki toujou patisipe. E se youn nan rezon mwen swete w bienvenue mon ami. E m ap mande w prensipalman silteplè, pataje l nan kèk gwoup ke w ye silvouplè nan moman sa menm. Pataje l e m ta swete w vin devni yon manm de jounal sa. E m swete si w manm jounal sa, m garanti w ou p ap regrèt mon ami. Ou p ap regrèt patisipe avèk nou, pataje avèk nou, e m panse ke nan sans sa, sa ka pèmèt mwen, ni mwen ni ou, ou grandi, nou grandi, e nan sans ke n ap reflechi sou menm liy. E nan sans sa, m ap mande w ke pataje live la pou mwen mon ami, silteplè, pataje l e swiv paj la de manyè ke chak fwa ke nou konekte, ou ka toujou resevwa lè notifikasyon nesesè pou ke w ka patisipe, pou ke ou menm ou ka vin devni yon manm de gwoup sa. E nòmalman, m ap kontinye liy lan pou m di konsa ke jounal sa se yon jounal ki la m panse ke ki ka itil anpil moun nan sosyete ayisyèn nan, anpil jèn gason sitou. L ap itil nou. M swete ke nou pran le san pou nou analize, pou nou tande sa m di yo dèfwa. Paske m gen anpil bagay ke m di, gen anpil bagay ke m analize, e sesi, m vin jwenn rezon paske anpil nan yo ap fèt nan sosyete a. Anpil nan yo gen de desizyon ke Leta vin pran ki soti nan sa ke m di deja. Yo soti nan sa m di. E se youn nan rezon ke m vin konprann ki li nesesè, li nesesè, li enpòtan pou ke nou menm antanke sitwayen, a chak fwa ke nou gen yon bagay k ap domine panse nou, pou nou analize, pou nou pote kèk konsèy, nou dwe fè l kòmsadwa. Gen yon lòt zanmi ki prezan, zanmi m ap mande w silvouplè prezan, mèsi anpil pou prezans ou, ki se Rosnel Ozias. Rosnel Ozias, mèsi mon ami pou prezans ou silteplè. Rosnel Ozias, pataje live la pou mwen silvouplè nan tout gwoup ke w ye, pataje l silvouplè, fè sa pou mwen silvouplè. Rosnel Ozias, silteplè pataje l mon ami, m ta renmen wè sa ke w pataje l pou mwen nan lemedya, paske nou menm nou pral avanse avèk yon sijè ki trè enpòtan, petèt ou menm antanke jèn gason ayisyen, nou se yon jounal ki prezante oubyen ki la pou motive jèn gason e ki pou trete lèzafè politik, edikativ, sosyal nan peyi Dayiti. E se youn nan rezon m ta swete ke w vin devni yon manm. Pandan w ap swiv li a, peze sou swiv jounal sa pou w ka swiv tout notifikasyon, pou w ka toujou jwenn notifikasyon yo, e pou w ka devni manm jounal sa. E m garanti nou mesye, si nou toujou patisipe avèk mwen, nou p ap janm regrèt, n ap toujou santi ke nou kore pa yon sitwayen ayisyen ki toujou prè pou bay refleksyon nou. Pataje live la pou mwen silvouplè, pataje l nan tout gwoup ke nou ye, pataje l nan tout ak tout zanmi nou, de manyè ke nou kapab toujou nan sans sa jwenn chans pou ke nou swiv jounal la, nou swiv enfòmasyon yo e nou patisipe de manyè aktiv a sa ke k ap fèt la antanke jèn gason. Se yonn ki sipoze ba lòt la, m te kapab di kore lòt. Chak moun ki vin la, m mande w silvouplè, premyè obligasyon ke w genyen se toujou pataje live la pou mwen. Pataje live la pou mwen kòm obligasyon. Nou pral bay enfòmasyon sou ansanm de bagay. Premyèman, nou toujou fè l, nou toujou pale de yon ti rale de kowonaviris lan, ki se youn nan faktè ke m ka di kle nan moman la, ke nou toujou pale de li. E n ap pral bay enfòmasyon sou li, sou bilan yo, nou pral pale de li, ki se Jod Fisil, sa fè lontan m pa wè w, Wadson Sevilaire. Mesye m pa wè nou bon ti lontan, pataje live la pou mwen silvouplè. Pataje live la mesye, e mon cousin Jean Widley, Jean e Marny Woodley Oriben, pataje live la pou mwen mesye nan tout gwoup mesye, m konnen tout gwoup yo nou konnen yo deja, pataje l e swiv la mesye, rete la pou mwen silvouplè, paske nou pral pale anpil bagay mesye. Silvouplè pataje live la pou mwen mesye, se premyè bagay pou nou ka fè. Se premye sèvis nou ka rann mwen, se lè nou pataje live la pou mesye, pataje l, pataje l, pataje l, epi like paj la pou mwen silvouplè, like li, banm yon ti like silvouplè, like li, pataje l, se premyè bagay nou kapab fè. Se pi gwo bagay nou ka fè, se pi gwo sèvis nou ka rann mwen. A chak fwa ke yon moun ou monte, ou pataje l nan gwoup ke w ye, ou pataje l avèk zanmi ke w ye, sa pèmèt mwen santi ke nou renmen sa ki kap fèt la. Sa k ap fèt la, m di deja, li se pou mwen, li se pou ou, li se pou tout jèn gason ayisyen. Li se pou nou tout. Mon ami Edner, Edner Prophète Legrand, e monchè, ou la ankò yn fwa, m swete w pataje live la pou mwen mon ami. Nou tout nou prezan, nou nan inisyasyon jounal la la. Se apèn nou kòmanse, nou poko kòmanse, dayè nou sèlman n ap fè entwodiksyon pou ke nou inisye nou fason pou tout moun kapab patisipe avèk nou de fason aktiv. Fòk nou rete la mezanmi. Pataje l mesye. Edner m konnen ke w ka pataje l, m konnen w nan tout gwoup ke m konnen w ye yo, m konnen w ap pataje l pou mwen mon ami. Wedley m konnen w ap pataje l. E Wadson m konnen w ap pataje l. Pataje l mesye epi peze sou swiv mesye. Peze sou swiv pou nou ka toujou swiv paj la mesye. Peze sou swiv pou n ka toujou swiv paj la. Jod mwen wè w. M wè w nan kay la Jod. Sa fè bon lontan m pa wè w non. Men kounye a m swete w toujou la Jod. Paske lè a se 7 è edmi li ye kounye a la. 7 è edmi, mwen chanje lè a li te konn fèt 9 è, m mete l 7 è edmi kounye a la. A la rigè li ka rive 7 è 40. Men se 7 è edmi nou kòmanse. Petèt kote w ye a m pa konnen, li ka 6 è. Men nan lè pa m nan, li 7 è edmi, ou nan lè pa w la petèt an Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn, li ka 7 è edmi. Brisly Davilma ki se yon gran kòlèg, yon nèg m t ap eseye rele byen lontan. Wi, Brisly Davilma, mon député, le futur député de la ville du Cap-Haïtien, e Brisly Davilma, ki se yon gran, m panse ke Brisly, li enpòtan pou rete anba live sa, paske gen anpil bagay n ap pral di, e m panse k ap trè enpòtan, m swete w la, fòk ou la Brisly, paske si w pa la, li p ap bon. Li p ap bon Brisly. Ou sipoze rete la pou ke ou ban m tout sa ki nesesè yo kòm konsèy, kòm lojik, kòm bagay, paske n pral diskite yon bagay ki trè enpòtan la. Fòk ou la Brisly Davilma. E m ap mande w Brisly Davilma, le grand Brisly Davilma, le futur député de la ville du Cap-Haïtien, m swete ke ou patisipe, ou pataje live la pou mwen silvouplè, e nan tout gwoup ke ou patisipe yo, nan tout gwoup ke m konnen w dirije yo, paske m konnen w dirije anpil gwoup, pataje yo paske se yon ansanm de refleksyon ki trè enpòtan pou mwen menm, pou ou menm, pou nou tout jèn gason ayisyen e jèn fi yo. Paske sa n ap fè la se yon travay sitwayen, se yon devwa sitwayen, e ke nou tout nou dwe patisipe de fason aktiv, de fason pou ke nou menm nou pwopaje sa nou genyen kòm ideyoloji jenès la, pou nou pwopaje kòm ideyoloji moun k ap panse yo, paske m konnen tout nèg la se yon seri de gwoup nèg ki toujou ap bay refleksyon, ki toujou ap panse, ki toujou ap pale. Monchè, m swete nou tout rete la. Brisly Davilma, mèsi anpil pou ta prezans e m swete ke ou rete la, mwen salye w grandman e m swete ke Brisly Davilma ap pataje live la pou mwen an gran plan. E pandan m di sa ankò la, m ap tou pwofite pou m anonse nou sa. Paske m konnen antanke fiti depite Brisly Davilma, m konnen w trè preokipe de sa k ap pase nan mond lan jounen jodi a avèk kesyon kovid 19 sa. M konnen ke ou fè anpil travay, m pran nouvèl paske m enfòme, ou fè anpil travay, nou pale. E m panse ke d'une façon ou d'une autre, li enpòtan pou ke nou anonse, petèt ou ka gentan konnen, men nou anonse nan dènyè enfòmasyon ke nou sot fè kòm rechèch la, nou jwenn ke bilan kantite moun k ap ki viktim de kowonaviris lan, li depase plis ke 3 milyon moun. L ap mache pou 4 milyon moun. A di bilan mondyal de kowonaviris moun ki deja enfekte yo, deja avanse pou 4 milyon moun. Sa di gon total de 3 679 544 moun ki deja enfekte pa kowonaviris lan. E kantite moun ki mouri yo deja depase 257 mil moun. Sa se yon pasaj ke m ap fè sou kowonaviris, men se pa la m pral rete. M toujou bay yon ti anons pou tout moun petèt ki anba paj la, petèt ki pa t gen tan fè jounal, piske se yon maladi k ap fè raj, m toujou fè yon pase sou sa pou ke m anonse nou, pou m di nou li esansyèl pou ke nou pran anpil prekosyon, paske maladi a kontinye ap fè raj nan tout mond lan. E m di kantite desè nan tout mond lan, li elve a yon total de 257 793. A di to de moun ki geri, ki jwenn chans pou geri pa kowonaviris lan, efektivman, e gras Bondye, nou kapab di li depase kantite moun ki mouri a. E se youn nan bagay ki fè ke nou trè santi nou trè, trè byen tou, se paske nou wè, an depi de tout moun k ap pèdi lavi yo, an depi de tout moun k ap enfekte, Bondye toujou fè gras a yon ansanm de moun, petèt ki soti sen e sof anba maladi sa, anba viris sa. Sa fè to de pèsòn geri oubyen rekipere de sèt maladi oubyen de sèt pandemi, li elve a yon total de 1 milyon de 205 595 mil, 595 moun. A di gen 1 milyon 205 595 moun ki geri anba kovid 19 sa. A di se yon to m ka di ki pèmèt, ki pote lajwa nan kè anpil moun, paske ki fè moun konprann ke li gen posibilite pou yon moun ou soti sen e sof anba maladi sa. Sa fè m plezi anpil mesye pou prezans nou, e m ap tou anonse ke pou m di ke Lewòp, Lewòp, an Ewòp jounen jodi a la, an Ewòp, le Royaume Uni devenu le centre oubyen lepisantre de la pandémie en Europe. A di kote ke to de moun ki enfekte yo an Ewòp, an Wayòm Ini, li depase Itali. Itali ki te devni peyi ki te gen plis moun ki te enfekte avèk plis moun ki te mouri an Ewòp, ebyen kounye a la, Wayòm Ini depase Itali. Sa vle di Wayòm Ini se youn nan peyi ki te pran dè mezi strik an dènye an Ewòp, ebyen se li menm tou ki posib pou soti an dènye tou nan kesyon bagay konfinman sa. Paske se youn nan peyi jounen jodi a la ki trè viktim pa pandemi an. E se youn nan rezon ki fè ke nou toujou ap mande pou chak moun pran anpil prekosyon pa rapò a viris sa, pran anpil prekosyon pa rapò a jan l ap evolye nan tout mond lan, pou ke de manyè ke nou menm nou ka di n ap kwape maladi sa. Lòt bagay m vle di ankò, daprè sa CNews, yon jounal fransè ke nou toujou ap koute, li fè konprann ke dezòmè le virus a répandu autour du monde, sa di nan tout planèt la, sa di nan tout mond lan, viris sa deja repandi, kote ke tout moun nan tout planèt la deja gen 2 ka de kowonaviris. Sa di pa gen peyi nan planèt la ki pa anrejistre menm yon ka. Sa vle di tout planèt la jounen jodi a la, yo jwenn 2 ka de moun ki enfekte pa kowonaviris lan. Sa vle di nan sans sa nou sipoze anonse ke nou menm kòm jèn ayisyen, nou menm kòm moun k ap panse, k ap analize, nou sipoze pran tout bagay o serye pou ke nou kontinye fè travay nou, pou nou mobilize, sansibilize popilasyon ayisyèn nan, pou nou fè konnen ke bagay la, maladi sa pa yon bagay jwèt, nou sipoze kontinye pran anpil prekosyon an depi de tout neglijans leta te ka pran, epi nou menm pou nou ka di ke n ap kwape maladi sa nan peyi Dayiti pou l pa kontinye ravaje. E sa fè m plezi pou ke m te patisipe ti enfòmasyon sa avèk nou, men touswit nou pral rantre nan sa ki gen a wè avèk peyi Dayiti. Peyi Dayiti, jounen jodi an la, nou nan yon sitiyasyon kote ke nou pral reflechi sou li. Nou pral reflechi sou kesyon de pataj les 3000 goud du gouvernement haïtien, du gouvernement Moïse Jouthe, te m di Moïse Jouthe, ke se yon bagay ke m deja pale de li depi byen avan. Moun ki gen chans ki ka ale sou YouTube, w ap jwenn ke depi kòmansman avril, m te kontinye ap, m te toujou ap pale de sa, ap pwopoze Leta kisa pou yo fè an tèm de pwoteje popilasyon an, an tèm ba yo yon asistans salaryal ki ka pèmèt ke yo siviv, oubyen ki ka mentni yo lakay yo de fason pou yo pa santi yo twò enkyete, pou yo nan pran lari al chèche lavi. M te toujou pwopoze sa. Men m byen kontan, an fen de kont, prezidan oubyen gouvènman te chwazi pran desizyon pou te ba moun yo 3000 goud, menm si pa sa m te swete l, jan m swete fè l la. Sa fè m pral pale de li, de pwoblematik ki genyen nan sa, de kesyon ke, la kesyon ke yo chwazi pou ke yo bay MonCash responsab M te ka di yon tèl pwogram, sa pa fè m byen antanke sitwayen, m pral pale de li. E jis avan ke m touche pwen sa, Brice Daluma, m deja wè ke w pataje l, m deja konnen sa, m konnen se yon bwa de fè, te m di sa, se yon bwa de fè, yon òm de fè, yon òm m te ka di, e jan m konnen la, tout, ou konnen tout karakteristik yo ke m toujou di a de ou a Brice Lee, ou konnen sa. Se yon nèg ki pa pè moun, se yon nèg ki toujou ka di sa l panse, ki toujou prè pou kolabore, ki toujou prè pou patisipe. Tout moun ki konnen Brice Lee konnen Brice Lee se yon nèg konsa. E sa fè m remèsye w kolèg Brice Lee, m remèsye w e m pral rele w de fason patikilyè pita oubyen demen si ve selon lè m pa konn kilè w ap dòmi, men m ka m ap rele w pita an patikilye pou nou pale. Poukisa Yves Oriben e petèt anpil lòt jèn gason nan sosyete ayisyèn nan konsidere ke se yon erè ke gouvènman ayisyen an chwazi fè dèske yo chwazi MonCash kòm enstitisyon oubyen kòm antrepriz oubyen kòm bank, se ka tout, paske depi se kote ki responsab bay lajan li se bank, kòm bank ki pou bay lajan nan peyi a, bay 3000 goud sa, kòm son antanke yon pwogram leta, antanke yon pwogram leta, poukisa se MonCash, poukisa se MonCash, gouvènman Jouthe Jovenel Jouthe la chwazi pou distribye les 3000 goud bay popilasyon ayisyèn nan. Poukisa? Nan tout zanmi m yo ki la m ta swete nou banm kite kèk kòmantè. M ap li yo an menm tan. Ou konprann? M ap li yo. Brice Lida vin ba m wè w la, m konnen w la. M swete w banm kèk refleksyon sou sa, sou sa m ap diskite la, sou kesyon bagay poukisa gouvènman Moïse Jouthe la chwazi MonCash pou bay lajan sa. Si w konnen kèk rezon fondamantal, a di ki pèmèt e satisfezant a popilasyon, ou mèt te kite l pou mwen m ap li l pandan m ap pale avèk ou a. Paske pou mwen m pa wè l avèk bon zye. M pa wè l pou mwen avèk, m te ka di yon kè ouvè pou ke gouvènman chwazi MonCash ki se yon antite patikilyè oubyen prive pou distribye yon pwogram piblik. M pa wè l avèk bon je. Kounye a la, si ou, toutfwa ke ou menm Brisly Davilma, lòt nèg k ap koute m la, petèt ki konnen rezon ki fè Leta chwazi MonCash pou distribye kòb sa, petèt nou ka pataje avèk mwen rezon yo, e lè sa m panse ke youn ka eklèsi lòt. Men pa rapò tout envestigasyon ke m fè, rechèch ke m fè, demand ke m fè yo, m twouve ke anpil moun pa satisfè. M gentan jwenn anpil moun k ap pote konplent, moun k ap pale avèk mwen, k ap di m ke yo pa renmen desizyon gouvènman sa pran la, yo pa renmen desizyon Leta pran la pou ke yo chwazi MonCash kòm enstitisyon ki pou distribye 3000 goud la. Poukisa Yves chwazi opoze a kesyon bagay MonCash sa? 1, Premyèman, MonCash tout moun konnen ke se yon bagay ki lye avèk Digicel. Digicel se yon konpayi ki la pou vann telefòn, vann sim. Sa di si Digicel se yon konpayi ki la pou vann telefòn, pou vann sim, sa vle di se yon antite petèt ki an konpetisyon avèk kèk lòt konpayi oubyen Natcom pli presizeman, kòm se yo 2 konpayi sa ki sou teren an Ayiti. Sa vle di nan sans sa gen de moun nan sosyete ayisyèn nan petèt ki itilize Natcom ki pa itilize Digicel. De mèm gen de moun ki itilize Digicel ki pa itilize Natcom. Sa vle di nan sans sa si tout fwa ke yon moun ki pa janm itilize Digicel, ki pa itilize Natcom, e moun sa li twouve l an obligasyon oubyen li twouve l nan pwogram sa pou l resevwa kòb sa. Kisa leta pral fè avèk moun sa kounye la pou l jwenn kòb sa? Ki desizyon leta pral fè? Ki lòt mwayen leta pral itilize pou moun sa jwenn aksè pou l ka resevwa kòb sa? Èske moun sa ap gen aksè pou l resevwa lajan sa avèk sim Natcom ke l genyen an? 1, Paske mwen m ka di mwen se yon ajan MonCash, m travay avèk MonCash. Mwen se yon ajan MonCash, m wè sa. Lè ke m chwazi fè yon kòb, yon kòb pou yon moun, moun nan, gen anpil nan moun yo ki pa ka, yo pa ka resevwa kòb la avèk Natcom. Yo pa kapab. Yo pa kapab ditou. Moun nan oblije gen yon sim Digicel, oubyen moun nan dwe gen aplikasyon MonCash la sou telefòn li, sou yon sim Digicel, de manyè ke li gen aksè pou l resevwa kòb sa. Men kounye a la, moun sa pa genyen ni Digicel, se sèlman Natcom ke l genyen. Kòman moun sa pral fè benefisye pwogram sa? Èske se nòmal pou ke leta ta chwazi yon enstitisyon konsa pou ke yo distribye yon kòb bay popilasyon an? Èske se nòmal? Si leta chwazi l, poukisa se MonCash leta chwazi? Si m ta vle poze kesyon, kote BNC? Kote BRH? Kote bank sa yo? Kote bank sa yo ye pou ke se MonCash leta ayisyen chwazi pou distribye kòb sa bay popilasyon an? Èske se yon sòt de konplo oubyen se yon sòt de, m te ka di konpwomi ki genyen? Èske se nòmal? Hein? Èske se nòmal? Èske mwen menm antanke sitwayen, antanke lòt sitwayen k ap reflechi, petèt oubyen e kòm kòlèg Davilma deja di l la deja, e petèt se yon konplo, oubyen se yon fason pou betizye pèp la, oubyen se yon fason pou rizibye pèp la? Hein? Kòman sa pral fèt? Poukisa se bank, poukisa se Moncash leta chwazi? Hein? Poukisa se li? Poukisa se konsa yo chwazi fè l? Brice Davilma m wè bagay yo, m ap kontinye pale de yo. E poukisa? Paske se la m toujou vle reflechi, se la m toujou vle rive, lè m fin poze tout pwoblematik yo, pou ke mwen menm m kòmanse analize, m kòmanse pwopoze. E m nòmal m ka fache tou paske mwen se yon sitwayen ayisyen m di deja. Se yon sitwayen ki konsène de bagay peyi m. M pa ka tolere tout bagay fèt de nenpòt fason nan peyi a. Li pa posib. Kòman leta fè chwazi Moncash pou distribye yon lajan bay yon popilasyon kote ke majorite nan popilasyon sa, moun sa yo se de moun ki pa gen aksè menm a yon telefòn. Hein? Anpil nan popilasyon sa, anpil nan moun sa yo se de moun ki pa gen aksè a yon telefòn. Anpil nan moun sa yo pa gon moun ki pa gon, bon petèt se ka, sa kapab, se betize y ap betize l vre jan kòlèg Davilma di l la. Jan kòlèg Davilma di l la se betize y ap betize popilasyon an. Konprann? Menm si se yon planifik, wi se yon planifikasyon politik, se yon planifikasyon politik, men petèt yon planifikasyon politik nan opinyon pa m ki pa adapte a reyalite popilasyon ayisyèn nan. Paske nòmalman si n ap konprann byen, n ap chache konprann reyalite popilasyon an. Si majorite moun, m di sa deja, nan sitou nan moun ki majè yo, adilt yo, paske se yon pwogram ki plis lye a moun ki adilt yo, paske m te pwopoze deja, m te di ke se yon pwogram yo ta sipoze rejwenn tout jèn inivèsitè yo, jèn gason ki p ap travay yo, paske se yon popilasyon, se yon reyalite kote ke anpil jèn gason p ap travay, yo ta sipoze kapab an kèlke sòt, e sible jèn gason yo tou, m pa konnen tou paske m poko jwenn, daprè enfòmasyon m ap mennen m poko jwenn repons yo, e si Brice Davilma gen enfòmasyon kòm m konn se yon nèg se politisyen yo ka ban m enfòmasyon an, èske yo enkli jèn gason yo jan m te pwopoze l deja, jèn gason yo petèt ki jèn inivèsitè yo, fi kòm gason yo, pou ke yo antre yo nan pwogram sa pou yo benefisye kòb sa? Èske yo rantre yo ladan l? Paske si yo pa rantre yo ladan l, mwen m konnen ke se majorite moun ki gen telefòn an Ayiti, ki gen telefòn pòtab, se toujou les jeunes. Majorite adilt, majorite granmoun, yo pa gon telefòn. E moun sa yo kòman yo pral benefisye pwogram sa? Paske pou yo benefisye l, m konnen ke fòk ou, si se moncash, se pa moncash y ap pase l. Fò w genyen yon telefòn kote mesaj la pral tonbe sou telefòn ou pral resevwa l. Anpil nan nou k ap swiv la, m pa konnen, gen anpil nan nou si nou te nan pwogram sa, petèt nan pwogram Kore etidyan, m te ladan l, se te konsa l te ye. Se pa lefètke w nan pwogram nan epi ou tou leve w al chèche lajan w. Se yon pwogram, se yon mesaj yo te konn voye ba ou. M pa konn si se konsa y ap pral fè l, si se konsa y ap pral fè l tou, petèt se de, se dega nèt. M pa konnen kòman leta pral fè l. Men si menm si yo pa ta fè l konsa, se nan voye mesaj, menm si yo ta va di moun yo se pase pou yo pase al resevwa l san ke yo pa resevwa mesaj, m panse sa ap fè pwoblèm. L ap fè pwoblèm pou la sèl e bonn rezon ke an majorite nan moun petèt ki konsène de pwogram sa, se de moun ki pa gen aksè a yon telefòn. Se de moun ki pa gen yon telefòn lakay yo. Se de moun ki se pitit yo ki gen telefòn. Èske kounye a la, Moncash pa pral egzije ke moun sa yo gen telefòn? Èske Moncash pa pral egzije pou ke tout moun genyen yon sim Digicel? Se yon politik. Menm jan mon collègue Brice Davilma l'a dit, se yon planifikasyon politik, se yon konplo ki mare kontre pèp la. E m ap anonse l jodi a la si gen anpil moun ki pa t janm ko panse a sa. Si gen anpil moun ki pa t ko panse a sa, m ap di l jodi a la. M ap di l. M pa konnen si gen lòt jounalis ki di l ann Ayiti deja, si gen lòt radyo, lòt televizyon ki pale de li. Depi jodi a m ap di ke se yon konplo ki mare antre Digicel e Leta ayisyen pou Digicel vann lè 100 pou 100 sim ke yo genyen. Ou konprann? Pou yo vann lè pou yo vann lè 100 pou 100 sim ke yo genyen. Konprann? M di l deja, si yo fè l konsa, se paske se yon konplo yo mare kontre popilasyon an. Se yon konplo mare kontre popilasyon an pou ke tout moun twouve yo nan obligasyon pou yo achte sim Digicel, de manyè ke pou yo ka resevwa mesaj, pou yo ay resevwa kòb la. Èske peyi a ka sipoze rete konsa, fonksyone konsa? Èske nou dwe tolere sa konsa? Hein? Èske se pa yon konplo? Si se yon konplo ye, poukisa se konsa bagay la fèt? Kounye a, moun ki pa menm janm itilize Digicel an depi de tout pwoblèm Digicel bay nan sosyete ayisyèn nan, an depi de tout konplent moun jwenn de Digicel, kounye a tout moun pral gen obligasyon pou yo achte yon sim Digicel sèlman pou yo resevwa yon lajan. Poukisa se konsa leta chwazi fè bagay la nan peyi a? E se youn nan rezon m ap toujou kondane lajenès. Anpil jèn gason mèt pa dakò avè m. Anpil jèn gason mèt pa dakò avè m, m ap toujou kondane lajenès paske lajenès ayisyèn nou pasiv twòp. Nou pasiv twòp. Gen bagay nou pa sipoze tolere, nou pa sipoze gade nan popilasyon an konsa. Gen bagay nou pa ta sipoze pran je ap gade konsa paske gen bagay lè yo fèt, se pou nou ka reflechi, pou nou di sa pa dwe fèt konsa. Wi Digicel plis ansyen sou teren an ke Natcom. Men se pa yon rezon pou ke leta ka chwazi ap kraze Natcom o pwofi de Digicel. Paske chak fwa lè nou fè l konsa m panse ke se yon pwoblèm, se yon erè ke nou fè. Se yon erè ke li ye. Nou pa sipoze tolere sa konsa. Se yon erè total ke li ye. E se yon mank de respè pou popilasyon an. Kòman yon moun ki pat janm konn itilize Digicel, oubyen yon moun petèt ki pat janm gen yon telefòn, a pral oblije achte yon telefòn oubyen achte yon sim Digicel de manyè ke pou l resevwa lajan? Èske l posib konsa? Nou pa sipoze tolere bagay konsa mesye. Chak nèg ki vin la m ap mande nou mesye silvouplè kontinye pataje live la pou mwen menm jan Brice Lee Davilma fè l. Brice Lee Davilma se yonn ki deja pataje live la nan plis ke 10 gwoup. Arland mon cousin, Ferdinand Duroseau, pataje l pou mwen, Enjenyè Arland pataje live la pou mwen mesye, nan tout gwoup ke nou konnen yo, nan tout gwoup ke n konnen yo, nan tout gwoup ke m konnen yo, pataje live la pou mwen, de manyè ke nou kontinye reflechi, paske sa n ap di a se bagay ki pa bon, ki pa dwe fèt nan sosyete a, nou menm kòm jèn gason k ap panse, k ap reflechi, nou pa sipoze kontinye tolere tip de konpòtman sa yo nan popilasyon an. Nou pa sipoze kontinye, m te ka di konsome bagay sa yo, paske lè yo fèt li pa fè m byen. Petèt li pa fè w byen tou. Ou ka chwazi pa pale pou dè rezon. Men mwen si m santi li pa fè m byen m chwazi pale, m mande w antanke jèn gason, an nou kontinye yonn sipòte lòt de manyè ke nou di non a leta, strateji sa yo pa bon pou yo itilize nan popilasyon an paske li pa bon. Paske s on krim li ye, s on krim m di ankò, s on krim li ye. Lè w vin mete moun nan nan nesesite pou l achte yon sim petèt li pa t janm vle itilize, Paske gen anpil moun ki tèlman pale mal de Digicel ki pa chwazi itilize Digicel menm. Pandan moun nan pa chwazi itilize Digicel menm nan, kounye a w vin mete l nan yon obligasyon pou l achte yon sim, se yon krim ke w fè moun sa. Ti kòb moun sa fè la petèt moun nan blije al fè yon, m te kapab di yon kredi pou ke li menm li ka fè sa. Nou pa sipoze fè sa. Brisly Davilmar mèsi. Mèsi anpil m konnen ke ou deja fè sa ou ka fè sa Brisly. M konnen ou ka fè l. Mon ami mèsi anpil. Se yon nèg m gen anpil respè pou li Brisly Davilmar mèsi anpil. E m swete ke mesye an depi de tou pou ke nou menm jèn gason pou ke nou kontinye di l. E m byen regrèt ke yè Brisly Davilmar pat patisipe nan live ke m te genyen an. Ou pat la. Paske gen anpil bagay ke nou tap diskite, petèt m ka fè yon rale sou yo pou m di lajenès ayisyèn nou se yon gwoup moun ki pasif twòp, nou pa sipoze kontinye tolere tip de konpòtman sa nan popilasyon an. Nou pa sipoze kontinye, m te kapab di, konsome tip de bagay sa yo. Paske bagay sa yo pa bon nan popilasyon an. Yo pa bon nan sosyete a. M di deja gen anpil moun ki pa gen aksè a yon sim Digicel. E gen de moun ki genyen l tou ki pa chwazi itilize l. Konprann? Se nan krim nèg yo ap fè. Se krim finansye sa yo ye. E m te byen kontan gen yon kòlèg mwen ki te pataje yon bagay ansanm avè m ki te fè yon kalkil. Kantite milyon jiska milya, jiska milya de goud ke Digicel pral benefisye akoz de pwogram sa. Se yon krim. Se yon konpwomi, oubyen m te kab di se yon konplo antre Digicel e Leta ayisyen. M pa ka pè di sa paske se yon bagay ki twò klè. Ki jèn gason ki ka panse, ki ka analize, ki pa ka wè sa? Ki jèn gason ki ka reflechi, ki ka analize bagay yo, ki ka poze kesyon sou bagay yo, ki pa ka konprann ke estrateji Leta fè la se yon estrateji petèt pou ke yo menm, nan lajan k ap benefisye de Digicel yo, pou ke Leta jwenn pa yo? Paske bagay la klè. Kote BNC ye, jan m di l deja? Kote BNC? Kote brh? Poukisa bank leta sa yo la? M panse bank leta sa yo la pou lè ke leta gen yon pwogram espesyal pou bagay sa yo re, m te kapab di, rezève les biens de l'Etat. Lajan leta, se la yo ye. M pa kwè yo ka retire lajan leta ay mete nan Digicel. Poukisa leta fè l? M panse Leta te ka pase pa dizèl, se si e sèlman si bank Leta yo te vin gen twòp ka de aglomerasyon, sa vle di gen twòp moun k ap pral chèche lajan chak jou, ke moun sa yo Leta nan objektif pou diminye kantite moun k ap prale nan BNC, nan brh chak jou, yo te ka chwazi diminye moun sa yo an pwovenans pou te favorize MonCash avèk pwogram Natcom tou si yo genyen pou ke moun yo ka al chèche ti lajan yo. Men m pa kwè Leta ka chwazi MonCash kòm sèl antite oubyen kòm sèl antrepriz ki pou bay lajan a popilasyon an. Sa se yon krim. 72 goud sou chak moun. Antoulèka, Brisly Davilma, mèsi pou enfòmasyon sa yo. Mèsi pou enfòmasyon sa yo. Zanmi m nan te ban m, m te gen yon zanmi ki te ban m kalkil yo deja, ki te montre m yo. Se plis pase konbyen milya, m pa rezève, m pa kenbe chif la nan tèt mwen. Paske lè w pran 72 goud sou chak grenn moun, sou chak grenn moun, ou wè yon antrepriz oubyen pral pran sou chak grenn moun. Imajine w si genyen 3 milyon, 5 milyon moun k ap benefisye de pwogram sa. Pran 11 milyon moun sa, non, bon, kòm gen 11 milyon popilasyon, si ap gen 5 milyon moun k ap benefisye pwogram sa, pran 5 milyon moun sa, miltipliye pa 72 goud, n ap wè kantite kòb ke l ba li. Al eseye fè kalkil la. Pran 5 milyon moun pa egzanp k ap benefisye de kòb sa, de pwogram sa, miltipliye pa 72 goud pou nou wè kantite lajan k ap bay. Èske nou ka aksepte Leta ayisyen ap detwi yon popilasyon konsa? Nan 3000 goud w ap bay yon popilasyon ki pa menm pa menm vle di anyen avèk yon lavi chè nan yon peyi. 3000 goud ki pa reprezante, m te kab di anyen pou yon popilasyon. Lè w chwazi bay yon moun 3000 goud, epi enstitisyon k ap remèt moun kòb sa, li chwazi pran 72 goud sou li. San konte petèt moun sa gen obligasyon pou l achte yon sim Digicel met sou li. Ki defisi ke w bay moun sa nan 3000 goud sa w ap bay la? Ki defisi ke li ye? Èske nou menm antanke jèn gason nou sipoze kontinye tolere bagay sa yo? Èske nou sipoze kontinye gade bagay sa yo avèk je konsa? Èske nou sipoze konsome bagay sa yo san nou pa poze yon kesyon sou yo? Mesye mwen di sa ankò deja mesye, nou menm jèn gason ayisyen jodi a la k ap reflechi, nou gon gran travay ke nou dwe ranpli nan sosyete ayisyèn nan. Nou gon misyon pou nou ranpli, nou gon travay pou nou fè. Travay sa li p ap posib san ke nou pa chwazi pran teren an pou nou konsyantize moun yo, pou nou fè je moun yo, pou nou klere je moun yo. M di sa deja pou nou mete tout divèjans de kote. Pou nou mete tout konfli denterè de kote, epi pou nou kòmanse gonfle fòs nou pou nou di nou pa tolere tip de konpòtman sa yo nan sosyete a. Wi nou konnen sistèm nan fò. Wi nou konnen nèg yo mûr, yo fò, yo dur. Li difisil pou nou afwonte yo. Men m garanti nou ankò, m di sa deja, la Bible, ki se, qui est le livre des livres, li di sa ankò, li di la jeunesse est le symbole de la force. Si la jeunesse est le symbole de la force, ebyen mwen menm avè w kòm jèn gason, nou gen fòs, nou ka afwonte yo. Poukisa lè yo bezwen pouvwa se nou yo yay jwenn? Poukisa lè yo bezwen pouvwa se avèk nou yay chita? Ebyen paske yo konnen nou se fòs ke nou ye. Mwen menm avè w, nou pa sipoze chita ap gade bagay sa yo konsa, leta ap fè yon ansanm de krim finansye, lajan sa yo se de lajan pap janm jwenn rapò sou yo. Digicel pap janm bay rapò sou 72 goud sa sou chak popilasyon sa, li pap janm di ki tip de bagay ki fèt nan sosyete a avèk lajan sa. Nou menm nou gen pou devwa pou nou kesyone, pou nou di nou pa dakò tip de bagay sa yo. Jèn gason ayisyen nou son pèp, nou son gwoup moun ki pasif ankò m di. Nou pasif e pasivite nou koz ke moun ki jounen jodi a manman m avèk papa w, gran papa w petèt k ap viv toujou, ki pa ka defann, m te kapab di enterè yo a, yo menm y ap yo kontinye ap viktim nan 60 an, nan 70 an yo a, de gouvènman sa yo, gouvènman m te ka di kòwonpi sa yo, de gwoup moun malpouwont sa yo, de gwoup moun m te ka di san konsyans sa yo. E si mwen menm avè w kòm jèn gason nou pa chwazi pran responsablite nou an men, nou pa chwazi, m te kab di asime responsablite nou, nou pa chwazi afwonte, m te kab di difikilte sa yo, nou fenk kare pran nan 3 wa. E mwen menm avè w m garanti w, n a pral gen pou nou viktim de sa tou. Se pa posib pou nou gon sosyete k ap deperi konsa. Se pa posib nou gon sosyete kote ke leta pran nenpòt desizyon ke yo vle konsa. Pa gen yon jistis k ap defann dwa popilasyon an. Pa gen yon gwoup moun ke popilasyon an ka rele pou di ke poukisa se konsa leta fè l. Paske m panse ke Lenpòtan se pa, se pou Leta petèt, se pou lajistis ayisyèn te ka poze kesyon sou poukisa Leta ayisyen chwazi Moncash. Èske se yon bagay m te kab di ki legal? Èske gen yon dekrè ki soti ki di wi Digicel kapab reprezante enstitisyon ki ka pataje kòb Leta sa a? Èske gen yon dekrè de lwa ki soti pou sa? Oubyen èske gen lajistis ayisyèn, m te ka di pwopoze dè lwa, dè konsiy pou sou kòman sa dwe fèt? Èske gouvènman te konsilte lè sektè jidisyè pou ke yo menm yo te ka bay pwen de vi pa yo sou sa k ap fèt la, sou desizyon sa? Paske se yon enjistis kontre la popilasyon ayisyèn. M di sa deja. Se yon enjistis total kontre la popilasyon ayisyèn. Nou pa ka sipoze kontinye ap tolere bagay sa yo. Nou pa ka sipoze kontinye ap konsome tip de bagay sa yo nan sosyete a, nan popilasyon an. Paske moun yo ap viktim twòp. Deja poukwa m di 3000 goud sa se yon 3000 goud ki pa sifi pou popilasyon an. Li te ka posib, se si e sèlman si lavi a pa t chè nan peyi a. Yon peyi kote lavi a chè, yon gode diri ap vann 50 goud. Kote yon gode pwa ap vann plis ke 125 goud. Kote yon gode disèl ap vann 50 goud. Kote m te kapab di ti galon lwil oubyen ti mezi lwil jan yo konn di la nan pil lòt kote nan pil zòn yo di mezi lwil. Petèt k ap vann nenpòt 25 goud oubyen 30 goud. Èske nou sipoze ke Leta kontinye ap abize popilasyon sa o pwofi de Digicel? M ap redi sa a ment fwa ke sela è posib. Lajenès ayisyèn, nou menm nou koupab nan tout sa yo. Nou koupab. E si nou pa aksepte nou koupab, nou pa dakò pran kilpabilite a mete sou tèt nou, ebyen depi jodi a mwen menm avè w nou sipoze angaje nou. M konnen gen anpil nan nou ki angaje nou deja ki pale, ki ekri. M di sa deja. Egzanp, m konnen kòlèg Brice Davilma, si nou wè m pale de li anpil, mesye, eskize m paske se yon nèg ke m konnen byen, ki ranpli anpil travay nan kesyon bagay politik la, sitou nan lavil di Kap Ayisyen. M konnen sa. M konnen Ferdinand Duroseau, youn nan jèn gason ki ekri anpil. M konnen gen anpil lòt nèg ki patisipe konvenableman. E m mande tout lòt jèn gason, petèt ki pa chwazi pale, pèmèt ke w pataje live sa pou mwen tout kote li ka rive, pou l rive, pou ke Leta konnen ke gen moun k ap panse nan popilasyon an, konnen gen moun k ap panse pou popilasyon an, pou ke yo konnen gen de moun k ap klere je popilasyon an pou ki di yo pa dakò avèk tip de krim finansye sa yo k ap komèt aux yeux de la population haïtienne. Nou pa dakò sa paske se yon mank de respè pou chak sitwayen, pou chak grenn ayisyen ki konsekan, ki konprann bagay la. Nou pa sipoze kontinye ap konsome bagay yo konsa. Ou menm ki fenk vin la, m mande w bat pou w abòne w avèk paj sa. Swiv paj la mezanmi, swiv paj la de manyè ke chak swa pou nou reflechi ansanm. Chak swa n ap kontinye reflechi, chak swa n ap kontinye pataje ide nou, se yon fason pou ke nou di Leta ayisyen, peyi a pa pou yo sèlman. Peyi a pa pou yo sèlman, se yon senp manda ke nou ba yo pou yo dirije peyi a. Se yon senp manda nou ba yo pou yo gouvène peyi a. Yo pa ka akapare byen leta pou yo. Paske m redi l ankò, m di sa nan anpil lòt live, moun ki vle al li yo sou YouTube la, rantre sou YouTube la, klike sou Oriben Yves, w ap jwenn mwen, w ap jwenn live yo, al tande yo paske yo gen tit sijè yo. Les biens de l'Etat n'appartiennent à personne. Les biens publics n'appartiennent à personne. Byen piblik yo pa apatyen a moun ki sou pouvwa. Yo pa apatyen a nèg k ap dirije yo. Byen piblik yo se pou nou tout jèn gason ayisyen, se pou tout timoun ki fèt nan peyi a, se pou tout ti granmoun ke l ye. Se nòmal si nou wè gon moun ki vle chwazi dechèpiye peyi a, ki vle kraze peyi a, nou sipoze pran kontrepye kontre moun sa pou nou di non. E si mwen avè w nou pa chwazi fè l, se ke nou koupab, nou konplis. Mwen menm m chwazi pran pozisyon m, m di sa deja. M pa vle atribye, nan chak jounal ke m, chak fwa m ap prezante jounal mwen an, mwen di sa. M redi l, m redi l ankò e m ap toujou di l. Se pa yon jounal ki gen a wè avèk oken sektè politik. Li pa apatyen a yon pati politik. M p ap defann ni phtk, m p ap defann ni Lavalas, m p ap defann ni Makout, m p ap defann pyès pati politik. M sèlman yon sitwayen k ap reflechi sou tout sa k pa bon nan peyi a, sou tout sa k ap fèt ki pa fèt byen, e sou tout sa k ap fèt, k ap pran kòm desizyon ki pran l okontrè nan sans ke l ta sipoze pran an favè de popilasyon an. M opoze kontre sa yo. M pa oryante sijè m yo, m pa oryante jounal mwen an, m pa oryante refleksyon m yo a oken pati politik ankò m di l. Pou yon moun di, a m pap swiv misye paske misye son phtk. M pap swiv misye paske misye son lavalas. M pap swiv misye paske misye son makout. Non, lwen de la. Kèlkeswa se makout, kèlkeswa se lavalas, kèlkeswa se phtk, kèlkeswa antite ke li ye a, kèlkeswa sektè politik ke li ye a, depi ke ou nan pouvwa, ou pa chwazi pwopoze, ou pa chwazi fè bagay ki bon pou popilasyon an, Yves Oriben deja opoze kontre ou, Yves Oriben ap atake ou, Yves Oriben ap kritike ou, jiskaske nou pran desizyon ki bon pou popilasyon an. Poukisa se moncash leta ayisyen chwazi pou distribye la kòb la ba moun yo? Poukisa? Eske moncash se yon enstitisyon piblik ke li ye? Eske se yon bank prive li ye? Patikilye li ye, eskiz mwa. Eske se yon bank patikilye li ye? Poukisa? Poukisa se moncash? Poukisa se pa Natcom? Bon, eskize m paske si dizèl te ka Natcom tou. Poukisa se pa lè 2? Paske kòm se 2 sèl antrepriz, m panse ke si leta te vle fè yon bagay serye vre, leta te vle fè yon bagay ki pa t ka kreye konfli, oubyen pa t ka gen kontradiksyon nan popilasyon an, si leta te vle fè yon bagay ki te plizoumwen jis e onèt, sa m panse yo te ka chwazi lè 2 enstitisyon. Kòm se yo 2 a k ap bay sèvis elektwonik, kòm se yo 2 k ap bay sèvis, m te kab di sou kesyon bagay sèvis kominikasyon, leta te ka chwazi lè 2. Swa di lè 2 an menm tan, m pa pral di swa Digicel ou Natcom. Chwazi lè 2 an menm tan. Digicel e Natcom. Poukisa leta pa chwazi lè 2? Poukisa li chwazi sèlman Digicel? Li pa chwazi Natcom? Poukisa li pa chwazi de preferans osi lè bank de leta? BNC, BRH, si gen lòt toujou na fè m konnen, m kwè gen lòt toujou. Poukisa se pa yo leta chwazi? M panse si leta te onèt a popilasyon an, si leta te vle fè yon bagay serye pou popilasyon an, si leta te vle fè yon bagay petèt ki bon pou popilasyon an, li pa t ap chwazi an oken ka, an oken sans, Digicel. Li pa t ap chwazi l. Si leta te vle fè yon bagay serye, li t ap chwazi prensipalman les banques de l'Etat. Ou pa ka chwazi yon enstitisyon ki chwazi takse pèp la 72 goud. Sa sa vle di? Èske leta ka di ba moun sa yo 3000 goud? E pa 3000 goud. Depi jodi a, lè mèt leta mèt te pran desizyon pou l di ke l ap fè moun yo chwazi swa lè 2000 e kèk goud. Lè 2000 e kèk goud, kòm m pa gentan fè l, pandan m ap pale la, m pa ka fè kalkil mantal la, e petèt li ka di l ap ba moun yo lè 200, lè 2000, oubyen kèlke goud. Men li pa ka di l ap ba moun 3000 goud. Li pa 3000 goud ankò pou la senp e bòn rezon ke si Digicel deja chwazi pou retire 72 goud depi anlè, se ke moun sa yo p ap resevwa 3000 goud. San konte lè defisi ke moun sa pral fè. Paske m di deja gen anpil moun ki pa itilize Digicel nan popilasyon ayisyèn nan. Chak moun ki vin la m mande nou responsabilite nou, se pou nou pataje live la pou mwen silvouplè. Wilman Pierre pataje live la pou mwen, Durand Saint-Ulysse pataje live la pou mwen mesye. Chak nèg ki vin la kòm jèn gason, se pran responsabilite pou pataje live la pou mwen dans la mesure du possible nan tout gwoup ke nou ye, pataje l de manyè ke nou kapab kontinye pwopaje e grandi refleksyon pa nou yo. Paske leta ayisyen fè twòp mal a popilasyon ayisyèn nan. Leta ayisyen abize popilasyon an twòp. Leta ayisyen fè nou twòp mal nan sosyete ayisyèn nan. Nou pa sipoze kontinye ap tolere bagay sa yo, nou pa sipoze kontinye ap bat bravo pou nou di wi se byen. Lè nou fè l konsa nou fon krim. Nou fè plis krim ke leta toujou. Paske gen de bagay lè nou pa denonse yo, nou pa di non nou pa dakò, leta pral santi ke se kòm se meyè desizyon. Paske petèt jodi a la y ap fè fèt paske y ap ba popilasyon an 3000 goud. Wi se yon devwa paske m te pwopoze l depi okòmansman. M te di se pou leta bay popilasyon an yon asistans salaryal. M te di l. Men wi kounye a si leta chwazi bay li vre. Kounye a pouki se konsa leta chwazi fè l? Poukisa leta chwazi fè l o pwofi de yon lòt, o benefis, te m di o benefis, pwofi, o pwofi ou o benefis de yon konpayi prive nan yon peyi. Yon konpayi ki deja fè popilasyon an tèlman mal deja ke popilasyon an rejte l. E m ap di sa deja, daprè tout doleyans popilasyon ayisyèn nan jwenn de Digicel, Si te gon leta k te onèt nan sosyete ayisyèn nan, petèt Leta te ka deja retire oubyen disparèt konpayi sa nan ann Ayiti deja. Yo te ka disparèt li. Men kòm se yon Leta mafye ke nou gen ann Ayiti, se yon Leta m te kapab di magouyè, se yon Leta m te kapab di deja ki anti-pèp. E mesye nan rezon yo blije aranje yo bò kote Digicel pou yo kontinye toupizi pèp sa. Se yon pèp ki toupizi pa Natcom, i toupizi pa Digicel, i toupizi pa Ayitel, lè Ayitel te la, li toupizi pa lòt yo ki te egziste a. Se yon popilasyon m te kapab di k ap viv sèlman m te kapab di se ti tach la k rete paske tout enstitisyon prive ann Ayiti abize sistèm nan, abize tout popilasyon an. An depi de tout krim Digicel fè popilasyon ayisyèn nan, kounye a Leta chwazi mete Digicel kòm enstitisyon pou pataje pwogram 3000 goud sa. Kèl krim! Kèl krim mesye, kèl krim! Kèl krim sa? S on krim sa ye m di ankò, s on krim. Nou pa sipoze kontinye tolere bagay konsa. Nou pa sipoze kontinye aksepte bagay konsa. Nou pa sipoze tolere bagay konsa. M bezwen anpil nèg ki pou pataje live la pou mwen tout kote pou nou di non nou pa dakò. Ekri sou tèt li lè w pataje l di nou pa dakò Digicel bay lajan. Ekri sa sou tèt li. Lè w pataje live la ekri sa sou tèt li di nou pa dakò Digicel bay lajan a popilasyon an. Di nou pa dakò Digicel retire 72 goud sou chak moun. Di sa mesye lè nap pataje l. Pandan wap pataje live la di konsa Digicel pa diy pou responsab pwogram leta. Fò nou ka di l mesye, fò nou ka, fò nou gen kran pou nou di l. Paske se kesyon pè sa kap pèmèt nap soufri plis toujou. Nou pè twòp. Mwen depi nan moman sa m pa pè mwen menm. M pa pè. M di sa deja mwen m pa pè, m pa pè, m pa pè ankò. Kèlkeswa sa k rive a m aksepte pou m sibi l nan moman sa la. Kèlkeswa sa li ye. Paske m di se pa posib, li pa nòmal pou ke nou aksepte yon ansanm de bagay k ap fèt o defisi de la popilasyon ayisyèn ki deja yon gwoup moun k ap viv nan povrete deja. Dayè ti pwogram sa se yon ti gwoup, yon pwogram pou popilasyon pòv la ye deja. Dayè se ti gwoup moun ki pi mal la, popilasyon vilnerab la, ti gwoup moun ki plis vilnerab la, se yo k ap benefisye de pwogram nan. Poukisa se Digicel yo chwazi bay dirije l pou ke yo toujou kontinye toupizi popilasyon an? Poukisa? Poukisa? Où sont les banques privées, les banques de l'État, excuse-moi? Où sont les banques de l'État? Les BRH? Kote yo? Kote la BNC? Kote l? Poukisa se pa yo? Mezanmi m vle di nou ankò mesye. Sa son batay ke li ye, son batay. Paske m ka di ke depi se bagay ke w ap kritike leta, w ap pale de la, se yon batay politik ke li ye. Wi, se yon batay politik. Paske m di sa deja, sijè m yo se pa sèlman politik ke m pale. Li edikasyon. Paske pale de ledikasyon se politik. Pale de sosyal se politik. Pale de lòt relijyon se politik. Paske se yon emisyon politik. Wi, politik. Men li pa sèlman la pou kritike sèlman leta. Men m la pou m kritike tout enstitisyon k ap fonksyone nan peyi a ki pa chwazi respekte lè nòm, ki pa chwazi fè l byen, ki pa chwazi pèmèt ke popilasyon sa ki toujou, m te ka di anba sa, benefisye de okenn avantaj. M la pou m opoze kontre sa yo. Nou pa sipoze kontinye ap tolere bagay sa yo, nou pa sipoze kontinye ap aksepte bagay sa yo, paske lè yo fèt, yo fèt mal o zye de popilasyon an. Gen moun ki pa dakò bagay sa, gen moun ki opoze, gen moun ki pa santi yo byen. Egzanp mwen, egzanp ou petèt k ap tande m. E se youn nan rezon m toujou di, lè m ap pale konsa gen de moun nou mèt te pote de konsèy. Gen de moun nou mèt te ekri yon kòmantè aprè m ap reponn yo. Kite de kòmantè paske m ap reponn yo aprè de fason ke pou m entèraji sou sa ki diskite yo pou nou fè deba anba live la, anba pòs la. Paske leta ayisyen fè popilasyon sa twò mal. Note byen m pa di gouvènman Jovenel la fè ayisyen twòp mal non, m di leta ayisyen. Paske se pa premye gouvènman k ap dirije peyi a. Se tout nèg ki pase nan leta an Ayiti ki toujou fon seri de bagay pou benefisye gwoup moun pa yo. An 2010 oubyen 2011, lè pwogram, 2012 si je me trompe pas, avèk pwogram Kore etidyan, se te, se te Sogexpress ki t ap layite nan lajan etidyan yo. Konprann? Se te Sogexpress ki t ap layite. Konprann? Men kounye a la ou pa chwazi Sogexpress, men petèt kounye a la se Digicel. Sou fason pou ke yo benefisye, chak moun, yo gen moun pa yo k ap benefisye ti pwogram pa yo, pou yo kontinye souse popilasyon sa a. Mwen menm Yves Oribin ankò m di l, m opoze, m kont. M kont, m kont, m kont, m pa dakò. M pa dakò, m pa dakò e m p ap janm dakò tip de konpòtman sa nan sosyete ayisyèn nan. M p ap janm tolere tip de konpòtman sa nan sosyete ayisyèn nan. M p ap janm tolere tip dabi sa yo. Sa yo se abi de pouvwa. Yè m t ap pale dabi de pouvwa. Ebyen sa se yon siy dabi de pouvwa ke l ye tou. Paske lè yon senp gouvènman chwazi konsa ou pran yon desizyon konsa, san petèt volonte oubyen san petèt m te kab di ide pa lè ti gwoup depite senatè ki la, bon pa gen depite, ti gwoup senatè ki pou reprezante la, oubyen san m te ka di san petèt konsiy oubyen san ideyoloji pa petèt lajistis ayisyèn, paske sipoze gen enstans jidisyè ki ta sipoze gen je fikse sou bagay sa yo. Ebyen lè bagay sa yo fèt konsa, nou konsidere yo kòm abi de pouvwa. Abi de pouvwa. Poukisa m di se abi de pouvwa? Paske nèg yo pliske yo gen pouvwa yo chwazi yo pran desizyon yo fini. Moun pa vin poze yo kesyon, moun pa vin di yo anyen, moun pa vin di yo pa gen dwa fè anyen, yo chwazi fè yon bagay, yo fè l nèt paske yo se otorite. Mezanmi m vle redi sa ankò. Jèn gason ayisyen, jèn fi ayisyèn, an nou pran desten peyi Dayiti an men. Peyi Dayiti twouve l nan yon pant avèk tip de moun sa yo k ap dirije l la. Peyi Dayiti twouve l nan yon sitiyasyon kote ke si nou pa kanpe, peyi a ap chavire. Peyi a ap fè aksidan, bon, peyi a ap efondre, te m di l pito. Paske nou pa dwe tolere tip de moun sa yo ap pran desizyon sa yo konsa. Moun sa yo k ap pran desizyon k ap detwi peyi a konsa. Nou pa sipoze kontinye aksepte sa. Nou pa sipoze kontinye ap tolere tip de bagay sa yo. Paske lè yo fèt konsa m di deja, yo fè moun mal nan popilasyon an. Yo fè anpil moun k ap reflechi mal. Yo fè anpil jèn gason k ap reflechi mal. Yo fè tout popilasyon an mal. Nou pa sipoze kontinye ap bat bravo, pran je ap gade, tandike moun yo ap soufri. Poukisa se Digicel leta ayisyen chwazi pou pataje lajan bay moun yo? Poukisa? Eske Digicel se pi bon enstitisyon k ap bay, ki ka bay sèvis nan popilasyon an? Eske Digicel se youn nan enstitisyon ke pèp la adore, yo renmen? Poukisa se li? Kote BNC, kote brh, kote lòt yo toujou ki apatyen a leta? Se pou pèmèt ke Digicel benefisye lè konbyen milya de goud. Lè konbyen milya de goud. Petèt aprè, m pa konnen si y ap pataje l, y ap pataje l. Paske tout bagay posib. M pa dakò, m kwè w pa dakò. Ebyen si m pa dakò, nou pa dakò, se pou nou tout leve vwa nou ansanm pou nou di nou pa dakò. Kontinye pataje live yo pou mwen mezanmi. Kontinye di non, nou pa dakò anba live la lè n ap pataje l. Lè nou ap pataje live la, mete sou tèt sa n ap pataje a, nou pa dakò Digicel, m redi l ankò. Di nou pa dakò Digicel pran 72 goud la. Di nou pa dakò Digicel separe lajan leta. Di nou pa dakò pou se Digicel pèp la repinye deja k ap bay lajan. Di nou pa pral kanpe devan Digicel, se pou nou di l. Se pou nou gen kouraj pou nou di nou pa dakò. Paske si nou pa di l, nou pa gen kouraj pou nou di l, n ap kontinye sibi, n ap kontinye soufri, n ap kontinye viktim. Ekri sou tèt sa w pral pataje a silvouplè depi kounye a. Ou menm ki pral pataje l. Wilner Wendy Ozirus, Gabens Dorestil, Wilman Pierre, pandan w ap pataje l la, di konsa ke nou pa dakò Digicel bay lajan a popilasyon an. Pa di m p ap viv an Ayiti, pa di m p ap, m pa, m pa, sa pa konsène m. Kèlkeswa kote w ap viv la, ou mèt ta, depi se Ayisyen ke w ye, sa konsène w, ou gen a wè avèk sa, ou sipoze pataje l pou w di ke m pa dakò Digicel bay popilasyon an kòb la. Ou sipoze di l. Si w pa di l, w ap koupab. Menm jan ke mwen m chwazi m pa m di m pa dakò, ou sipoze di ou pa dakò, paske nou tout se jèn gason ayisyen, nou tout se jèn fi ayisyen, nou sipoze opoze a tip de vye konpòteman sa yo ki pa adapte a reyalite popilasyon ayisyèn nan. A bon antandè salut, mwen pral fini pou m di nou, jan m toujou pote ti konsèy a la fen, jan m te pataje pou m te di, pou m te di nan kòmansman, Kowonaviris lan detwi anpil moun an Ayiti, nan mond lan. Li deja detwi plis ke 3 milyon de moun nan tout mond lan. Li deja tiye plis ke les 257 mil moun nan mond lan. Deja gen plis pase 1 milyon moun ki jwenn chans ki geri. Men an depi de tou, nou menm, m vle konseye nou ki ap viv, ki poko petèt kontamine, pran pil prekosyon. Pwoteje manman w ki lakay ou ki gen 60 an. Pwoteje papa w, pwoteje zanmi w, pwoteje chak moun ki bò kote w pandan ke w ap pwoteje tèt ou. Paske si w vle pwoteje lòt moun yo, se tèt pa w pou pwoteje an premye. Evite soti san w pa bezwen, evite bay moun lanmen, evite fwote oubyen kèlkonk avèk gwoup moun, rete, evite aglomerasyon. M panse si nou pran tout ti konsiy sa yo ke OMS toujou pibliye prèske chak jou, nou menm nan sans sa n ap kapab kwape kowonaviris lan, n ap ka sove manman nou, n ap ka sove papa nou, n ap ka sove granpapa nou, n ap ka sove grann nou, n ap ka sove yon zanmi, yon matant, yon tonton, yon lòt moun ki deja gen laj petèt ki plis vilnerab, n ap ka pwoteje yo. Mwen remèsye chak grenn moun ki te vin la k t ap tande m. M di nou mezanmi randevou a se chak 6 è 30 pou moun ki ann Ayiti, e Repiblik Dominikèn m pa konn kilè l ye, men li se chak 7 è 30 isi a kote m ye a, depi l fè 7 è oubyen fè 6 è 30 kote w ye a, branche silvouplè pou ke nou vin pataje ide, kite kòmantè, like paj la pou mwen chak lè w komite, like paj la, patisipe, klike sou swiv oubyen seguir pou ka swiv paj la silvouplè, oubyen follow an anglè pou ka swiv paj la pou ka tou resevwa notifikasyon ki nesesè pou ka devni yon manm de jounal sa. Like paj la pou mwen, like li, mwen anpil nan nou pa like, like li pou mwen silvouplè, like li avan m tèmine m vle nou like li, like li, like li, pataje l, pataje l, like li son fason pou ke nou menm nou kontinye pataje ide nou, bay refleksyon pa nou, bay ide pa nou, de manyè ke nou ka di, nou menm jèn gason ayisyen, nou se de moun ki reprezante la fòs viv reyèlman de la sosyete ayisyèn, de mond lan. La jenès pa ka fèb, la jenès pa sipoze pliye, la jenès se wozo, ebyen la jenès nou sipoze bat pou nou kanpe, pou nou di non a tout vye abi, a tout vye, m te ka di konplo ke leta mare sou do popilasyon an, pou nou di nou pa dakò, nou pa dakò e nou pap janm dakò. Mèsi anpil à vous tous et à vous toutes petèt ki t ap koute mwen, ki te bay ti tan nou. Mèsi ankò. M swete randevou a se pou demen si Dye ve, nan menm lè sa a, 7 è 30, 6 è 30 pou ou ki an Ayiti, pou ke nou kontinye pataje ide nou, pou nou kontinye reflechi, pou nou kontinye pwopoze sa ki esansyèl, sa ki nesesè a tout leta ayisyen, a leta ayisyen pli presizeman. Fè sa ankò silvouplè, pataje l ou menm ki vini kounya, pataje l, pataje l, pataje l nan tout gwoup la, nan tout gwoup ke w ye, nan tout gwoup Wilson Dorcin, tout moun pataje l silvouplè, pataje live la de manyè ke nou menm nou kapab an kèlke sòt fè chemen nou, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l zanmi m yo, pataje l ankò yn fwa, pataje l e m ap fini pou m di nou mesye, pase yon bòn nwi sou la pwoteksyon de Dye. Paske men jan la Bib di, si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. M panse chak Ayisyen ka di l sa, chak Ayisyen kèlswa kote w ye w ka di l, si w nan yon peyi jiskaprezan ou poko enfekte, si jiskaprezan Ayiti, malad sa poko ap fè dega li detwi yon fanmiy ou, se petèt an nou di jiskisi Letènèl a secouru le pays d'Haïti, ki se peyi nou tout kòm jèn gason ayisyen. Mèsi anpil ankò, une fois de plus m swete nou yon joyeuse nuit. Mèsi ankò, a demen si Dye ve.